mwen pote ban nou kèk mo Ayisyen yo souvan mal pwononse lè y ap pale anglè. Shower, garbage, bathroom. Mezanmi, se pa chawa, nou pa nan Tony Mix, pa gen chawa pete la. Se shower, shower, ok, ki sinifi douch. Ou kapab di, I am going to take a shower. Oubyen, I am going to shower. Se menm bagay lan, ki sinifi, je vais prendre une douche. Mwen pral benyen. Garbage. Go throw the garbage out. Non, yo pa di garbage. Yo di garbage. Garbage. Put the garbage out or put the trash out. Va faire sortir les poubelles. Mete fatra deyò. Oubyen an mòd Amel Lafleur. Met tchanpan deyò. Bathroom. Yo toujou mal pwononse mo sa. Se pa bathroom, se bathroom. You can say, I am in the bathroom. I am in the bathroom. Je suis dans la salle de bain. Mwen nan sal de ben an, mwen nan douch lan, mwen nan twalèt lan. Guys, si nou konnen lòt mo ke Ayisyen yo souvan mal pwononse, lage l nan komantè lan. Guys, abone avè m paske m ap vini avèk videyo chak jou k ap ede nou pale bon anglè epi k ap ede nou byen pwononse mo yo.